Konprann? Èske w panse gen tiktokè ki te ka fè chwa repran a la dènye minit? Èske w panse gen yon tiktokè ki ka fè yon remontada pou li? L ap mande kòb. Non, men pou kantite popilarite l genyen, ou panse sa? E kòb ki ka fè remontada? E kòb ou panse e kòb ki ka fè remontada? Kòb la pou n envesti nan kisa? Peye nouvo moun vin nan show a, nouvo VIP, kòman kòb sa? Kòb sa, li pa bezwen nouvo moun vin nan show a. Li a, lè pale de nouvo moun, l ap pale de moun, ou wè moun sa yo ki kòmanse show a, e pa yo ki te kòmanse show a, e la m ye avè w. Ban m esplike w pi byen. Tiktokè m ap pale w li te gen bezwen yo, se jès pou yo pase nan show a anvan. Gon seri de tiktokè depi yo pase nan show a lòt moun ap pran kouran paske gen tiktokè gen moun ki renmen otomatik kote moun nan ye se la yo ye se la m ye avè w. Kanpe la, banm bon bravo. Paske pandan wap pale a, tèlman sa wap di a e pa manti, map gade Miami Boy ki kòmanse konsa, yo, son loray. E m panse ke si l kòmanse konsa, bonm yo dèyè toujou. Mafya, m ba w reyalite show a kòman kòman pou Tonton te kòmanse. E li pat gen lòt jan non. Paske gen moun la ou èlmen avè l se vre men gon volim moun ki renmen l. Moun sa yo t ap rale moun vin nan show a, moun sa yo t ap vin renmen show a otomatik akoz de entèl. M pa bezwen nonmen non kèk tiktokè. Akoz de entèl yo oblije adepte tou paske entèl nan show a. Ou te bezwen nèg sa yo pou 2 ou 3 jou nan show a. Pou bay show a jarèt. Gen nèg si l nan show a, show a pa ka gen 200 moun, kòman l fè pa gen 200 moun nan? Bon moun nan gon volim moun dèyè l, tout moun yo konnen entèl la tou pou show a gen 200 moun. Kòman l pral fè gen 200 moun nan? E lòt moun sa yo ki chaje moun dèyè yo a? M kwè se moun sa yo kounya ki pral rete la nan show a. Moun sa ou vin avèl jodi a tiktokè sa, li pral deplase li pap la avèw pou toutan non. Men moun sa yo toujou ret la avèw. Ayayay bon poukisa misye pat pran kòm konseye l menm? Ou ka sezi wè tiktokè sa, li live nan afè pal pèsonèl, moun yo pral gadel ankò epi e la yo tou koule bò kote la wi. Paske se li menm ki te bay li la wi. Epi tou, epi tou tonton fon erè. A moun li kòmanse yo gen kèk moun yo pa welcome. Yo pa welcome, se pa moun sa pou te kòmanse, moun sa te ka la dènye minit. Banm 2 moun ou wè ki pa welcome. Lè w pale de welcome. Tankou anblèm show a, tankou lè yo parèt devan kamera, li deranje moun. Li deranje li gade. Se kòmsi ou te ka di m, gon yon seri de moun ki pa regadab. Ban m di. Ban m di. Se sa m t ap di w la sosye. Yeah, m di w ban m di. De kisa? De pa regadab. Se menm volim sa m t ap di w la, m di w, men a moun pou l te kòmanse yo. Ban m de, de pa regadab. Monchè asosye, m pa konnen yo, m pa, m pa, m pa. M pa janm pyeje w asosye, ou konnen afè pa m ou ye. M pa janm eseye pyeje w. Enben ann kontinye. Ya. Kounya la, jan wè w di a, se paske moun ki kòmanse yo, yo manke pwa. Ann pase sou sa. Paske m pa ka reponn kesyon pou ban m de pa regadab. Ok. Daprè ou menm ki prensipal bagay ki kraze Tonton? Monchè prensipal. Anvan show a kòmanse, ban m de bagay li fè ki kraze l. Ki down li. Bagay ki kraze Tonton. Devèn pou li, se nan moman l pral kòmanse show a epi l fon zen ke l pat dwe fè. Se nan moman l pral kòmanse show a. A kiyès li te fè zen sa? Bon, m panse zen avèk pèp. Di pèp sesi, pèp sela. On move zen. Ya, ou konprann, epi se nan moman l pral kòmanse. Si l konnen l ta pral kòmanse, li pa t dwe fè zen an. Oubyen, E pou l te kite reyalite show a pou yon lòt ti moman, tann sa frèt paske kisa pèp la ye, se yon pèp ki bliye vit, men konsa tou, dèfwa ki pa, ki gen rankin tou. Ou konprann? Se pou te kite sa pase yon ti tan anvan ou rekòmanse. Petèt se nan menm moman l ap bay frap sa yo, malerèz, asi, se lòt bò, kounye a la pèp sa yon pèp rankinye. Kisa k vin fè? Kounye a l vin, al gade pou wè nan tout kòmantè se sa y ap toujou di, yo di w misye awogan twòp, misye toujou di moun malerèz, nou pa nan bagay moun gran nèg. Se sa yo kenbe pou yo bat misye jodi a. E sa fè m di w, li pa t dwe fè frap. Si w konnen w pral kòmanse show a, frap sa pa t dwe soti. Oubyen, frap la te ka soti, pa gen pwoblèm, paske se yon bagay ki t ap bliye apre 24 èdtan. Men kite show a pou yon lòt ti tan avan w kòmanse. Èske w panse bagay Kasayòl la afekte l? E kote lòt tiktokè? Tankou yè ou wè lè map pale a mwen di konsa ke afè bagay yap vin pale de Kenay fas tiktokè yo m pito tiktokè yo. Pase tiktokè yo si m gon pwoblèm tiktokè a ka motive moun pou edem. Kote Kenay avèk Carel pral motive moun pou edem? Si yap pale de tiktokè m pito m pito map defann tiktokè yo pase tiktokè yo se la yo ye avèm si m gon pwoblèm la si yo gon yon bagay yo ka fè yo yap banm sipò. Ki Kenay, Kenay li menm kiyès? Kote w pral jwenn kontak li? Kote l pral vin mete w anlè? Tiktokè a plis nan avantaj mwen ke ni Carel ni Kenay lan. Enben jodi an la, kote kote tiktokè parèy li yo? Ann di gen nèg sa yo tankou Josma, Stanley. Parèy kiyès? E kòman lòt nèg popilè ankò? Bouski. Parèy, tiktokè parèy kiyès? Parèy tonton. Bon, kounya w vini, m pa t vle site non. Non, mwen konnen mwen mwen rele e gason pa gen matris. Non, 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 kounya w ap vini, se sa k fè m pa t vle site non, kounya w ap vini, kounya la, se jan de nèg sa yo, m pa bezwen konn ki pwoblèm ou te gen avè yo, fòk yo te kòmanse cho a. Ap byen pale. E la m te vle vini. M pa t vle site non. M pa t vle site non. Se nèg pwa sa yo, nèg lou. Se yo menm pou ki devan kamera an premye. E tankou ou te ka di konsa, mesye, nou mèt pa ban m plizyè jou non, ban m on show up. That's it. E li ye. Josma, Bouski. Bon. Stanley. Stanley. Bon, wè li, kèlkeswa sa w te gen pou fè, Mendel la pat ka pa la. Menm an blag. Pase se li k nimewo 10 pou ki fè gòl la. E li k good chicken nan tou. E li k good chicken nan se li menm tou depi l mennen moun li mèt se pa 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 nan an komedi an ti komedi tout moun ap dèyè l. Èske w konnen sèl Mendel te ka brize sa? Plat! Se kò w, antanke manman, antanke papa, ou oblije desann paske ou gen ke. Gen moun nan zòn ou te ka, antanke granmoun ak granmoun, ou te ka batay avè yo wi, men piske w gen timoun ki nan tout lari a, nan tout savann nan k ap kouri, ou oblije jere pitit ou, gen moun ou oblije bat ba devan yo, se sa k fè m di w tonton an, li te sipoze bat ba devan yon seri de nèg anvan l kòmanse cho a. Si jodi a ou ka vin mande pèp la padon, ou di pèp la eskize m sa m fè nou, silvouplè ede m, men konsa tou gen nèg ou te ka desann devan yo. Ou konn, m te kòmanse pa rejwenn, paske m pa renmen fè sa achte figi moun. E sa fè lè yon tiktokè atake m, depi m santi m poko prè pou m batay avè w, m pa gen enfòmasyon de ou, m pa reponn ou. Paske m pa pral batay avè w pou m pèdi. M ka toujou pèdi. Men m pa gen dwa depi lè m ap batay avè w la m gentan pa pèdi. M vin rejwenn ou paske si w ka kriye, ou k ap di wi sipòte m mezanmi m mande nou padon mete ajenou mande padon. Ou te ka mande moun yo padon tou. Paske se yon gwo, yon gwo poto mitan w ye tou. Yo t ap padone w. Yo t ap byen renmen san de sa monchè. E l pa t ap an piblik lè sa tou. Se nan telefòn li t ap ye. You understand me? Se nan telefòn li t ap ye. Menm si vwa sa pral soti apre. Entèl pral repwoche w, pral di m te ede w, men ou menm sa w bezwen w jwenn li nèt. Se la m ye avè w. Sa w bezwen w jwenn nèt. Paske nan moman se sa w bezwen w defann. Sa yon feblès la, l ap ye, y ap repwoche l wi. Pa repwoche. Yo t ap pa repwoche w. Men ou menm ki gentan konn sa w bezwen, ki mele bounda w repwoch la. Gen moun ki pral pran bagay yon moun nan men yon moun jis se pou l ka sove yon ti moso grangou. Se grangou a, e pa konnen l pa konnen papa l repwoche l demen non. Se grangou nan vant li ki pa dous, ki fè w al pran 5000 goud nan men yon moun, ki fè w jodi a al pran plat manje nan men yon moun. Li konnen l ap jwenn repwoch wi. Li gentan atann a sa men ki mele l, li gon bagay l ap defann. Paske fò l sove jou a. Gen jou fò w sove l. Pa gen santiman nan pwoblèm, pokipe w moun k ap vin pran pòz sesi bon. Gen kote fò w bat ba. E sa fè ameriken ret ameriken, gen kote ameriken desann. Ameriken pa rete grenn pisans toutan l ap kale je l nan je moun. Gen kote l rive li pa ka batay li kase tèt tounen. Otomatik. E gen kote l rive l mande dyalòg. E sa k ameriken an. Ayayay, monchè fò n fon cho pase cho nou an twò bèl. Ann mete tonton yon kote an atandan. Jodi a la a, kote moun ki t ap kritike Miami Boy yo, ki t ap pale Miami Boy yo mal pou cho a, moun ki t ap di yo pral tagèt moun pou cho Miami Boy la. Jodi a m wè tout moun ap welcome cho Miami Boy la. Kòman w konprann sa Merizier? Miami Boy gen estrateji, li gen taktik, se sa k rele batay. Moun li envite nan show yo, yo gen pwa. Li pa envite kokorat. Se son de tiktokè lou. Se son de. An pasan, fò tou anonse moun yo nou te envite wi. Envite wi. Nou te envite, talè m t ap pale nan live mwen, m kite w aka, m kite w pou kò w wi. Ou asosye pa ta.